Isi a, se nouvo lokal Sektè Demokratik e Popilè Ayisyen. Tout ti randevou ke nou ap genyen, se apati de jodi an, se isi an ke nou ap genyen l. Nou ap viv yon moman ase difisil nan listwa nou kòm pèp. Gen yon chantè afriken ki di, ki chante yon chante ki di, yo met dife nan paradi a. Yo met dife nan paradi m, ils ont mis le feu à mon paradis. Nou tout ki la antan k Ayisyen, antan k Ayisyèn, nou pa t janm panse si peyi nou ta redui nan sitiyasyon ke l ye la. Nou sot viv yon semèn, yon wikenn ki ase, ase difisil pou anpil konpatriyòt e pou nou tout ansanm kòm Ayisyen. Nou tout la, nou konnen sa ki pase nan Matisan, Fontamara, Site Solèy, Belè pou m site sa yo sèlman. Maten sa a, Sektè Demokratik Popilè lan vin pote solidarite l bay tout fanmi sa yo, bay tout popilasyon ki abite nan zòn sa yo, ki ozabwa, ki viktim, gen anpil ki mouri, gen pifò moun yo oblije kite lakay yo, yo pran lari, y ap viv sa k ap viv ala bèl etwal, sa ki al nan kan kounye a, se lamòd, se pa katastwòf ekolojik ankò ki mete nou nan kan, men se gè antre nou ki mete nou nan al nan kan. Yon fwa ankò, nou tout nou konstate l e li vivan, li palpab. Leta demisyone. Leta absan. Leta kite popilasyon an ap trimen pou kò l. Leta kite popilasyon an ap asasinen, yo pa al pote yo sekou. E nou tout ki la, nou kapab konnen, nou tande l, mizè peyi Dayiti, traka, kalamite peyi Dayiti, li ap viv li pa rapò a yon Leta ki chwazi yon gouvènans par la terreur, yon Leta ki chwazi enstore la terreur kòm mòd de gouvènans, e se sa ki ban nou sitiyasyon ke nou ye la. Yon fwa ankò, n ap voye solidarite n, sektè demokratik la ap voye solidarite n bay tout Ayisyen, Ayisyèn ki viktim nan sitiyasyon sa yo. E n ap mande lapè. N ap mande lapè paske peyi nou pa t konsa. N ap mande lapè paske nou gon kilti de vivre ensemble. N ap mande lapè paske istwa nou kòm pèp se te toujou yonn soutni lòt. Lapè se pi bon solisyon, se pi bon chimen pou nou pran, pou nou kapab kondwi peyi nou sou chimen devlòpman, paske si pa gen lapè, se pi fon n ap antre nan mizè. Pèmèt mwen nan moman sa a, pale avèk tout pèp ayisyen an nan non sektè demokratik lan, pou nou di nou kowona byen bèl e byen la. Konpòtman nou chak ka sove lavi nou e lavi nou tout. Ann respekte jès baryè yo, ann kontinye pran prekosyon, se Ayisyen nou ye, se kreyòl nou ye, pa neglije tite nou, pa neglije pran tout, tout prekosyon ke nou konnen ki kapab ede sove lavi nou ak lavi yon fanmi nou, yon zanmi nou, yon konpatriyòt. Mete mask, jès baryè yo respekte l, paske anpil sitwayen ak sitwayèn ap tonbe, e nou tout nou konnen l, se pa mwen k pral aprann nou la, nou anfas yon leta ki pa, ki pa, sa pa gade l avèk nou. Si nou yonn malad la, yo di nou pa gen plas lopital. Si nou yonn malad la, se si nou kapab rive jwenn aksè pou n travèse yon wout pou nou rive jwenn yon ti moso swen, paske sitiyasyon ke leta mete peyi nou, li barikade nou, li fè ke nou pa, li pa kab ban nou sante e li limite aksè pou nou menm tou pou n te sikile si nou bezwen al chèche lasante. Yon fwa ankò, solidarite nou maten an ak tout pèp ayisyen an, ak tout moun ki ap viktim nan tout katye yo, se solidarite sa a sektè demokratik e popilè lan ap di. Pa rapò a demisyon Leta, pa rapò a absans Leta, pa rapò a chwa de gouvènans ke Leta sa a chwazi. Se sa ke mwen menm, an kèlke sòt, mwen pote pou nou kòm mesaj nan non sektè demokratik lan maten an. Ann goumen pou lapè, ann goumen pou peyi nou reviv, ann goumen pou pli jamè, pli jamè nou pa rive nan sitiyasyon sa a, e se koud a koud k ap pèmèt nou sòti ladan l. Ou mete w anfas lalwa, ou mete w anfas konstitisyon peyi w, ou pa gen lòt non, ou rele delenkan. Donk, nou genyen yon delenkan nan Palè Nasyonal, an konplisite avèk yon franj nan kominote entènasyonal la, poukwa pa OEA. Lè nou fè eta de konpòteman ipokrit de anpil moun nan OEA, nou pa kab mete l de kote. Pou repete minis Marjory Michel, delenkan sa a mete peyi a nan yon sitiyasyon de non retou e ke se premyè fwa dan listwa ke sa rive. Nou konprann Jovenel Moïse. Li vle trennen peyi a nan yon kawo kòm pòt de sòti l. Paske tout endis yo pwouve, dayè se pou sa l travay, li genyen yon sèl kote k ap tann Jovenel Moïse avèk ti ekip restrent li an, se Penitansye Nasyonal. Etandone ke li pa ta renmen soti nan premye P a ki se Palè Nasyonal pou l antre nan dezyèm P a ki se Penitansye Nasyonal, li vle trennen peyi a nan yon kawo. Men, gras swa randi a Dye, les dirigeants du secteur démocratique ki se fer de lans batay la san n pa inyore lòt moun yo. Nou pa rantre nan kawo sa a. Nou vle itilize sèl zam legal ke konstitisyon an ba nou. Se sa k fè, nou fè apèl a tout pitit peyi a nan tout 10 depatman, tout moun an jeneral, sitou lajenès, paske nou konnen pa gen okenn batay ki ap reyisi san jenès la. E n ap di yon bagay, Martin Luther King di, lòske y ap fè w mal, w aksepte mal la san w pa pwoteste, 1 ou dakò ak mal la, 2 ou kopere avèk moun k ap fè nou mal la. Tout moun ki pa dakò ak mal ke Jovenel ap fè pitit peyi a, tout moun ki pa dakò ak sa k ap pase nan peyi a la, kote gang Jovenel yo, ke li menm se chèf gang nan pratikman, paske se li menm ki federe yo, yo touye moun, fizye moun, boukannen moun, e menm pafwa manje vyann moun nan, sa pa ka rete konsa. E sèl mwayen pou nou demonte, dechouke, defripe bagay sa, se lamobilizasyon. Tout moun nèt an jeneral, depi w se Ayisyen, depi ke w pa dakò ak mal sa a ke Jovenel ap fè w la an konplisite avèk franj nan entènasyonal la, nou oblije itilize zam legal sa a ke Bondye ba nou, ke konstitisyon peyi nou ba nou, ki pa lòt bagay ke lamobilizasyon. E n ap fini pou n di, Viv la mobilisation, viv la mobilisation, sèl mwayen pou n debase peyi a, pou n delivre peyi a anba ekip kriminèl sa a. Mèsi. Yo toujou reponn a apèl sektè demokratik la e yo ba nou yon laj difizyon de tout atik nou, de tout sa nou genyen. M panse sa se enteresan e m ap di laprès jwe yon wòl kapital nan batay k ap fèt la. E pandan Mèt Andre ap pale a, gen yon bagay ki vin nan tèt mwen. Mwen di, a, pèp ayisyen gen rezon fè sektè demokratik la konfyans. Paske pèp ayisyen se yon pèp ki entèlijan e li konnen ke lè sektè demokratik pran angajman, l ap respekte angajman. E jodi a se yon temwanyaj klè, flagran ki moutre sektè demokratik la p ap trayi moun. E se nan sans sa l p ap trayi Mecène. E se sa k di tou ke n p ap trayi revandikasyon pèp la. E n ap rete atache a tout revandikasyon pèp la. E sèt fwa si fò pèp la rive kote l dwe rive a. Se nan sans sa a n ap kontinye felisite tout patizan sektè demokratik la patou atravè peyi a, nan dyaspora a, nan depatman yo, sitou kote nou te pase pandan toune kont referandòm nan, kote yo te aklame nou, yo te akeyi nou avèk anpil kontantman. Se te yon siksè total kapital. Se gras avèk moun sa yo ke yo tande mesaj yo, ki fòse tout èlmi chanjman yo, moun antidemokratik yo, pou yo konnen ke yo pa ka mache sou konstitisyon pèp la, yo pa ka fè koudeta sou konstitisyon pèp la. M pa ka pa salye laprès tou, ki te pèmèt ke mesaj sa yo pibliye, sitou laprès ki te radyo, jounal, eksetera, pa t vle pran spot, m te ka di, spot selera sa, spot pou te mete peyi a nan kawo total. M pa ka pa salye kouraj radyo sa yo. Se lajan, e pa tout moun ki ka fè bak devan lajan. M pa ka pa salye tou tout sektè ki pran pozisyon kont referandòm nan. Se vre gen sila ki pa t ka desann sou tèren. Men sa ki sòti nòt, ki pran kouraj yo, ki denonse l, nou pa ka pa salye yo. Men ayibobo tou pou sa k pran tèren, ki mache, ki pale avèk pèp la. E gen de jounalis k al fè repòtaj ki moutre kòman pèp la opoze avèk kesyon referandòm sa a. Felisitasyon pou yo. Nou pa kapab pa di prizonye politik nou yo kouraj paske nou nan konba n nan batay. Si jodi a pèp ayisyen ka fè mesye dam phtk yo konprann yo pa ka fè koudeta sou konstitisyon an pou yo ponn yon konstitisyon pou pwoteje tèt yo, anben prizonye politik nou yo mèt gen lespwa ki ap sòti kote yo ye a. Se nan sans sa a, n ap di tout sektè ki te met tèt yo ansanm pou fè echèk avèk referandòm kriminèl sa a, malatchong sa a. Anben n bezwen tout sektè sa yo pou mete tèt ansanm pou n fè echèk avèk kesyon eleksyon malatchong, eleksyon bouyi vide, eleksyon san kat elektoral, eleksyon nan ensekirite. Kote se gè k ap fèt nan katye popilè yo, moun yo ap kite lakay yo, kote se kay yo k ap brile, a kisa yo pral vote, kòman yo pral vote? Mwen vle entènasyonal la konprann sa k ap pase anndan peyi a. Menm entèlijans ki pouse l konprann ke referandòm nan pa posib e ke yo rive tande entènasyonal la tout pèp ayisyen an, anben se menm rezon sa yo jodi a ki eksplike ke eleksyon an pa posib a Jovenel, ke manda l fini depi 7 fevriye 2021. E n mande pou tout moun fè yon sèl. Paske batay la li long. Nou fè yon premyè batay kont referandòm nan. Anben, dezyèm manch batay la, se kont eleksyon bouyi vide. Eleksyon sa yo toujou akouche pa lòt bagay. Koudeta. Yo toujou akouche masak. Yo toujou akouche lamizè, grangou. Yo toujou akouche, m te ka di w jèn yo k ap kite peyi a pa bann e pa pakèt. Se sa eleksyon malatchong sa yo, eleksyon telegide sa yo, eleksyon blan vin fè pou nou yo. Anben nou menm nou di, eleksyon ap fèt anndan peyi a, otomatikman ke Jovenel kite palè nasyonal, otomatikman sekirite kòmanse retounen nan katye popilè yo, Otomatikman ke tout moun gen kat nan men yo pou y al vote, eleksyon ap fèt anndan peyi a. Paske se sèl mwayen pou pèmèt ke gen de dirijan ki rive o pouvwa de fason demokratik. Men, fòk tranzisyon de ripti la fèt pou pèmèt ke n mete peyi a sou ray, pou pèmèt ke n mete peyi a, m te ka di w, sou wout pwogrè avèk kwasans. E mwen kwè sa li enpòtan pou tout moun mete men ansanm pou n batay pou n pèmèt ke phtk, blan ameriken, paske sa k ap pase la jodi a, ban m di nou bagay laprès pou m fini. M ap di nou gon batay k ap fèt la. Se blan ameriken avèk pèp ayisyen patriyòt nasyonalis k ap goumen la.